Maintenant tes crises t'arrivent, on ne sait même pas où aller. Représenté par Jasmine, descendant de Douané. Se protège ton accueil à UPI, in and out, c'est la panique totale. Nou se yon bagay, kisa yo ye? Nan tenten yo. Ou fè pakèt magazen. Kisa sa yo nan la yo? Kote kontwolè malere? Dèk maten m ap fè travay, m pa jwenn travay. Grangou nan mouda m, pa gon goud, m pa ka jwenn travay. Epi m ap pase mizè, grangou, swe. Wi, se yon ap viv. M fout tounen Ayiti, mesye, bagay sa, m pa kapab. M pa ta jwenn yon travay, nan gwosè peyi sa, nan yon seri de gwo bagay, menm konnen m pa konn sa yo ye. Mezanmi, m sezi. M ap jwenn travay kanmenm, m pa ka pa jwenn. Gen twòp gwo bagay la. M ap jwenn travay. Ayisyen w ye? Se Ayisyen yo. Ti kout pwen la, sa k pase man? Sa w genyen? Poukisa? Ayisyen man. Ki pwoblèm sa w genyen man? E travay m ap chache, m fèk vin Brezil. Alon kaka. W ap chache travay, se mwen vin di sa man. Se Ayisyen w ye, Ayisyen m ye. Ou ka konprann mwen? Ou ka konprann mwen? Sa la gade m, w ap chache travay, Ayisyen w ye, m Ayisyen, m fè travay, se mwen vin di sa. Tout sa pou monchè. M ta fout misye kout pwen men. Yo toujou di sa, Ayisyen pa janm dakò pou yo ede yon lòt nan lè yo rive nan yon lòt peyi. Donk, banm di w, m gen yon ti kòb, li pa anpil. M ta renmen jwenn yon travay avan. Paske m konn kijan peyi etranje ye, paske gen bil pou peye, m byen konprann nèg la ka ede w, ou ka fè yon de twa mwa lakay nèg la. Bon, sa, yon ti kòb, konbyen kòb la ye? Ah, monchè, li pa anpil, 100 dola. Ah, monchè, ou ka di m sa, monchè, ou fèk vini, man. Ah, bon, akò la, monchè, non. Ayisyen parèy, monchè, Ayisyen nou ye, monchè. Fò mete tèt ansanm pou viv, paske si nou te gen tèt ansanm, peyi Dayiti pa t konsa, baz. De tout fason, mwen pa gen pwoblèm, m konprann. Ayiti, ou fèk vini, mwen kòb la fini, ou fè travay, pa vre? Ok, pa gen pwoblèm, baz. Sa m ap fè, m gen moun nan gouvènman an isit. Tout bon? Ah, monchè, oh, èske se kòm gen isit, tout bon? Sove. Pa gen pwoblèm, monchè, pa gen pwoblèm. Mèsi Jezi, m gen moun Ayisyen. Oi, tudo bem? Eu tenho um amigo meu que precisa de trabalho. Ah, tá bom, vou levar ele lá pra conversar com você amanhã, tá? Ok, kòm ou pa bezwen samdi la, e mwen pale avèk yon direktè antrepriz la, misye di m sa, pa gen pwoblèm, mete men non, e l ap fè w travay. Konprann baz? Konprann, pa gen pwoblèm baz, e demen si Dye vle, la, menm lè a, yo bay. Men nan kòb yo, mwen va ba w 20 dola. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm, ou konnen, ban mwen non. Ou konnen mwen se kat kredi m genyen, kat kredi m yo la, yo pa pase, paske ou konnen ke fò m al nan bank bay sa, m ap pran 20 dola, ou m ka fè dosye la mache pi rapid, ou m ap travay tou baz, ou konprann? M ap travay tou, m ap travay tou, ok? E 20 dola nan men baz, demen si Dye vle, m tann mwen la, bay non, travay, travay. Ebyen, ale, mèsi. Ok, pa gen pwoblèm baz. Demen si Dye vle, menm kote a la, wi. Mèsi Jezi, m pral travay. M gentan bon la, tèt frèt. Alò, Kongo, m ap chache travay. M ap chache travay, Kongo sa vin fè travay tou. Antouka, m bon sou sa, pa bezwen konnen. M pa pran afè, m al nan restoran, kaka, m al manje.